Pastè Frenel. Un musicien chevronné, un homme de louange, un homme de la parole. E aktyèlman, misye gen yon live sou Facebook ke misye fèk demare. E m toujou swiv li, menm si m pa wè moun li an liy, men m la. M ap di w menm ki sou Facebook, olye w pèdi tan w ap gade zen sou Facebook, Pastè Frenel gon bon ti live, ou ka pwofite de sa pou w enstwi tèt ou dans la parole. N ap rele Pastè Catherine Pierre. Bon, si yo ka di m beni, nou gen premyè fanm pastè avèk nou legliz lan. E nou apresye Sè Catherine pou tout kontribisyon ke l pote nan Mont Sion. Bondye beni w e ke w kontinye devèse gras sou ou. M pral rele yon potorik gason la, san li, Mont Sion pap gen son e nou pap ka gen son nan Mont Sion, mizik la pap ka mache nan Mont Sion. E tout sa kap fèt la, se gras a li, paske li fè tout aranjman pou ke sa kap fèt la fèt. Maestro David, bon plezi. Maestro Dady Monplaisir se yon enfatigab, depi misye vini, bon si yo pa gen pwoblèm mizisyen, bon si yo pa prete mizisyen, bon si yo pa prete son nan men moun, nou gen mizisyen, nou gen son. Sè Jonia pwofite woulib lan, paske sè Jonia, nou te kite sè Jonia pou nou ba l yon sipriz aprè. Men kòm li pwofite woulib lan, nan tou, nou tou pwofite ba l woulib la tou. Bon, men, anbake avèk sè Dady, sè Jonia. Yes. Mèsi maestro Dady, mèsi sè Jonia. Nou gon lòt moun n ap rele la, petèt. Ou konnen ouvriye k ap travay dan lonb yo, yo fè plis travay.